Bagay pou n ta kouche w kote ap kriye wi. Non, men se pa posib, se pa posib. Dam nan genyen 49 an, lapolis gen 29 an, li gen 27 an anndan lapolis, sèke l rantre anndan lapolis a 22 zan. A 22 zan. Kèt. Se sa wi. M ta renmen, dcpj ban m fè yon ti entèvyou avèk. M ta renmen. Gen de kesyon mwen m panse ki fondamantal anvan menm yon moun ta kouri apresye sa. Pa egzanp, èske se yon bon maten dam nan leve, li met inifòm sou li epi l rantre nan lapolis la? Oubyen l rantre nan yon enstitisyon, nan yon komisarya kèlkonk? Ann di a laj 22 zan, li poko gen mari, li poko gen pitit. Nou sipoze, kòm nou pa konn laj pitit li. Èske l just leve, li met inifòm sou li epi l di ba l al nan yon komisarya? Gon kote bagay la te kòmanse. M pa kwè se krè dam nan gen ase, se nivo odas li ki tèlman wo pou l ta deside l di bon kote m ap fè l al detire sou kabann li, l leve l benyen, epi l di ba l al nan komisarya Petyonvil, ba l al nan komisarya Dèlma 33, ba l al nan tèl ou tèl komisarya. Mwen m rete konvenki jiskaske yo vin yon repons ki pwouve le kontrè, gon koulwa ki mennen dam nan la. Ki petèt pa koulwa nòmal ki se akademi polis, evalyasyon, gradyasyon etc. Epi yo voye w on kote, kote w afekte a, men l ap on koulwa kanmenm. Gon kote l pase. M rete konvenki ke dam nan gen on moun kanmenm ki pran l ki mete l la a, li la sou on kouvèti. M pa konn kiyès. Paske kòman w konprann on enstitisyon gen 29 an pou on moun fè 27 an, li pase de komisarya an komisarya, li frekante des espaces ke n ta ka konsidere kòm des espaces kote il n'est pas donné à tout le monde pou frekante, pandan 27 an sa pa janm gen moun ki gon soupson, pa janm gon moun ki gon bagay, pa janm gon moun ki soulinye yon anomali ki di, eh, atansyon wi, gon kòn nan kòn sa yo pa vrè fò n souke yo. E gen moun ki fè des eksperyans a dam nan, ki di dam nan nan tout biwo, dam nan pale avè yo, dam nan ap fè sikilasyon, dam nan sesi, dam nan sela, dam nan nan paspò, dam nan nan dis, dam nan nan dat. Bon, mwen wè avèk ki fasilite, ti dam k ap fè narasyon pou lapolis la ap di li travay nan plizyè komisarya. E lè l al nan komisarya sa yo? Èske se rete l rete l debake? Donk kisa responsab komisarya sa yo di? Gon fèy de wout, m panse. Pwobableman gon lèt dafektasyon, gon lèt de transfè. M poko menm rive nan chèk la paske m gen dwa di se bagay pèsonèl. Si l nan yon komisarya, fòk responsab la wè ke chèk moun sa a pa janm vini. Paske m pa kwè l te gen chèk. Men avan chèk lan tou, m panse ke ou gen yon badge ki pou otorize antre sòti w anndan komisarya. Wi, wi. Èske l te gen yon fo badge? Ou gen de fèy de wout, jan w di la, yon òd ki di men kòman dispatching nan ap fèt, men kòman tèl polisye ap repati, eksetera. Ou menm kòm chèf komisarya, ou fòk gen kontwòl polisye w. Fò w konnen men kiyès ki nan tèl bakòp, si gen de moun k ap travay, men ki lè y ap travay, men ki lè yo gen jou off. Ou konprann? Men nan ki pwen yo ye, si yo nan patwouy, si yo nan pwen fiks. M sipoze, mwen m pa konn kòman sa se fè o nivo dè komisarya. Men m sipoze, e gon jan bagay yo fèt. Kòmsi pou dam nan ale nan tout nivo sa yo. E dam nan gen koulwa nan dcpj l rantre soti, l al bay fè kazye jidisyè pou de polisye ap trete avè l, e pa dè mwen, de polisye ki gen de gran responsabilite o nivo de la direksyon santral de la polis jidisyè. A oken moman sa pa m atire atansyon yo. Si sa se vrè, ke dam nan gen chans, se li inilateralman ki rive entegre enstitisyon polis la konsa, enben gen plizyè Roustalu anndan lapolis la ye, nan moman n ap pale la. Nan pa fè aval, kòman fè aval la? Gen plizyè. Gen plizyè Roustalu anndan lapolis la. Petèt si yo chache toujou y ap jwenn. E menm polisye, bon polisye yo, yo pa an sekirite. Menm o grade yo pa an sekirite. Ou pa konn konbyen nèg ki nan move zafè, konbyen fanm ki nan move zafè, ki rive entegre enstitisyon lapolis la, inifòm sou yo, ap monte desann, ap fè yon seri de bagay, ki ap frekante yon seri de koulwa, ke se swa la direksyon jeneral, ke se swa la dcpj ou òt. Alò, gon moun ki di m ke lè l rive nan komisarya yo, li pa janm rete.